M pa nan mal, bebe a kite m mal. Mwen pa sou anyen serye. Mwen pa sou pa lanmoun, kè mwen te twò sou moun, twò fasil pou dechire. Sa gen la? Solo wi men. Se pran nou pran n ap mache n ap pale wi brother. Ou konnen brother. Ebyen pa chalè non men. Rèd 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 rèd. Mesye, mesye, kòman ye, kòman ye, kòman ye? M pa wè nou nan street menm non. Bon, konnen la yo pa ban nou baz monchè, w ap di bay se li kè menm. M pa twò rete menm, bay jan bay anlè a, depi m tounen m ap ban nou love la. Sa bèl anpil wi bro. Yo, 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 men de krezi medam k ap pase. Wi, wi, ti Malou. Bon, pase konsa m ap bay respè nan baz. Sa k pase menm? Ou ka ede m? Ou ta renmen ede m vle di? Yes wi. Ou ta renmen konn kiyès ou ka fè m konn vle di? Bann rès moun, bann zigiding, bann enpav. Wè ou, kilòt chit anvo ap toujou ka mete. Si bouzen te simityè, ba ou ta pye. Poko! Poko! Se sa n ap regle bò chimen an la. Ki sa n ap regle granmoun kannay? Bann lavodri. Nou pa gen ofis. Nou chita, rele pita moun, epi derespekte yo. Si se sa w ap di granmoun kannay, ou ka pa ka ret nan zòn nan. M pa ka ret nan zòn nan. Eh, m pa ka ret nan zòn nan. Sa lè nou pral boukannen gaz, bann alevè. Ou fin pale? M fin pale. Fè zèl non granmoun kannay. Anvan n demare w la. Sèlman bat chen an tann batay! Tann batay! E sa fè w ap bat madanm an pou kokiyòl la? Gen menm menm yo, jan nou janbe sou mwen an la, si se pou lajan m pa gen anyen nan menm non. Sa k pase menm? Se pa lajan m bezwen non Fouco. Fouco, kote n ap pase anba, gon seri ti mesye k fè derespektan ansanm avèk nou la. Yo joure nou. Sa n di m la? E pa vre, nèg yo pa konn moun. Ki tenten sa? Medam vini n al montre m nèg yo k faksyon anba a. Ann ale. Sa misye gen la li menm mesye? Grenn bagay m ap di nou mesye. Nenpòt jan nou ta wè fanm de nos jours, nou dwe gen respè pou yo. Paske yo se manman nou, yo se sè an nou. E sa w gen pou di frè m? Mwen pa nan fanm nan di. E sa k la? Cheri, mete kilòt la pou mwen. Gyèt manman nou.